Ou se pitit Bondye vivan. Mwen wè w la pou yon nan yon sikonstans pou laverite w ap preche pou mèt. Ebyen, apati de jodi an, ou delivre e w ap mache, w ap toujou mache preche levanjil tout kote, pa gen moun k ap ka ba w presyon. Senyè ou sove m. Mèsi Senyè pa kite m. Kidnapè sa yo pa pran lajan m. Waw gade ti zanmi pa mwen. Bonjou. Bonjou. Kòman ou ye? M pa pli mal non, e ou menm? Mwen trè byen gras a Dye. Ki kote ou sot la menm? Mwen sot kot tonton Wilbert. Ki Wilbert? Wilbert ki konn preche levanjil la. Preche levanjil? Wi. Sa w gen ou sezi konsa a? Ok, ok, ok. N ap gentan pale, n ap gentan pale. Ebyen ok. Waw! Kyèt, sa misye gen l sezi konsa? Fò m reflechi tèt mwen wi paske pou tou m di yo te kidnape m. Fò m reflechi tèt mwen byen wi. Pale avè l pou l sezi konsa, èske l pa konn yon bagay de kidnape tonton l? Fò m panse wi, fò m panse byen e fò m konn sa y ap regle a paske m pa ka di l annik di l yon pawòl pou l sezi konsa. Antouka, m ale. Te m rele bandi zòn pase bay la cho lòm. Gade tonton m bay sa. Oh, m bliye valiz mwen ankò. Gade valiz. Mika! Lèti? Sa w gen w prese konsa Mika? Kot tonton Wilbert prale wi. Sa tonton w gen? Li pa gen anyen, se yon bagay li pral esplike m. Esplike m non Mika, Mika ou pa ka prese konsa. Kòm m ap ba w yon ti 2 minit oubyen 3 minit. Alò bandi zòn. Monchè, ou konnen m gen bezwen w la wi nèg. M gen yon pawòl pou m di w la, pawòl la yon pawòl nesesè wi nèg, se pou cho. Kle sa bay pwoblèm. A ou konnen papa. Mwen pa renmen m pa pou sa ki gen. Mika pou mwen, m pa ka wè Mika pa ka al lave pye nan lari. Oh oh! Oh mesye fòm. Kisa k pase ou bouch ou? Frè m, etan done ke men poukisa m rele w la. M te nan lari a men m kontre a ti zanmi m lan men, yon ti moun piti li ye men fanmi Wilbert li ye, men li di m Wilbert lage. Wilbert? Wilbert lage monchè, Wilbert lage men, pase jan ke nèg yo te mare Wilbert a men. Konsa Mika. Wi pitit, ou wè m prese, yon bagay m pral di tonton m. Paske m konn mès ou deja Mika. E piga ou di m se sa nou t ap pale a non Mika. Se pa li menm. M jis ap kouri pou m al kot tonton m nan. Mika se te li menm Mika mete m alèz. Non se pa li menm men bagay la ap ban m pwoblèm vre men se pa li menm. Ebyen kisa n ap fè kounye a nou pral kot nèg yo? Ebyen kot nèg yo pou n ale menm pase nou pa ka kenbe bagay sa mwen pou vi ke mwen m panse ke m pa ka kenbe l non. Non nou pap ka kenbe l nou pap ka kenbe l non. Mwen rele w kounye a pou m ka esplike w. Ebyen pa gen pwoblèm nou pral kote nèg yo. Nou pral kot nèg yo. Si nou pa al kot nèg yo pa bon pou nou. Pase si Wilbert lage, e se nou n ap angann, fò nou veye kò nou. E konsa tou nou ka manje polis tou. Fè konbyen jou m pa wè tonton m, epi se pwòp zanmi m konn pale konsa konsa. Non Mika, ou konn fè bagay yo, lò nan soufrans Mika fò w pale moun Mika, pou gwa soufri pou kò Mika. Pa gen pwoblèm, m ap mete w alèz, ebyen la. Ok Mika. Wi. Nou ka manje polis tou, paske si ke nèg la lage, nèg la pran lari a, bon nou menm n ap mache tou fò nou veye kò nou nan lari a. Wi, fò nou veye kò nou wi. Respekte nèg yo lage. Fò n respekte. Respekte nèg yo lage. Pou jou a ou pa te la, se mwen menm ki te la. Mwen menm ki te la. Mwen, okontrè menm la, se mwen ki te mare kouch. Ou menm ki te mare misye? Mwen menm ki te mare mouche. Ebyen, misye pa t mare. Mwen ki mare mouche, si mouche lage, monchè, genlè se pa moun ki lage. Mwen m pa konsidere misye te lage, paske se. Si misye te lage yon nèg yo di an fè, lè yon chenn yon moun an fè, m pa panse gen moun nan ka lage. Antouka, si misye lage, se nou veye kò nou. Nou pa kont nèg, nou pa kont mesye la. Nou pa pale ak mesye. Ou pa konnen, lòt jou m rankontre avèk ti zanmi m nan, bagay sa se ri pou m ta ri. Kounya, m ap pale avè Dicky, m sot kot tonton m. Mesye, kote nou mesye? Konnen si nou andan chaje materyo monchè, ki afè pòt sa mesye? Si nou pa mesye, kòm nou pèmèt nou fè pòt la, pa gen pwoblèm, ka fè pòt la. Li mande m kote m soti. Kounya pitit, lè l tande se tonton m Wilbert misye sezi. E tonton m yo te kidnape. Ti mesye, kòm nou di m fè pòt la, mwen m pa chaje, m pa pè anyen konsa paske mwen gen materyo nan kay mwen la mesye. Nou pa koze mesye, mesye epi nou, bon, an palan de sa la menm, nou ka esplike news la. Pa chita. Men pou kòm nou mesye, m pa konn si n a prale, m pa. Konnen, fè m fè yon ti rale kanmenm. Nixon! Nixon? Yes, yes. Ah, nou gen nèg sou nou la, yo pa konnen. Baza, nou gen de nèg ki vin la. Monchè, nou bezwen wè w la wi, baz. M konnen nou bezwen wè w. Oh! Ah, baza prele la, ah, wi, la. Poze frè. Oh, poze wi la. Poze wi la. E depi maten w sòti men, kounye a w antre a nèg sa yo apa. Non, moun, depi nou ap antre la, gade, bon, m te Nèg la sezi kwè ki fò di l nan koze kidnapè tonton m yo. Wè! Mika, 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 Mika. Mika, m sezi, Mika. Ri m santi m ta ri bagay sa epi e pa ri pou m ta ri. Se pa nèg yo te kidnape a? Annik fin antre, m wè pòt la frape, nèg yo frape tou, frape pòt la dèyè m tou, menm kote a. Bon, nèg yo di yo gon use pou yo esplike nou la, men kote a, yo pòte la men. Shit, m santi m tèlman ap enjoy mwen la men, ou konnen bagay yo, fò nou voye strès ale men. Se pa konsa m te nan lari a frè m, nèg yo vin la frè m, yo di pou nou fè pòt la, m pa fè pòt la non. Sa k genyen Ti Chelo, di non, pale non, sa k pase? Chè konnen gon sipriz la, nou sètoblije depi nou antre la nou oblije fè. Mwen te tande sipriz papa, andan kay ou ye ou mèt pale fò men paske. Depi m di, an mannik di Wilbert, misye sezi, l sezi, jous antan l vin pale, li sezi, jous antan m mande l kote l, kote l. Sa l gen l sezi konsa. Ou pa konnen misye di mèt rete la l prale. Konprann andan kay ou ye bò isi a pa gen fèzè just si tout fwa gen sipriz ou mèt di m gentan santi kè m ap bat fò wi men m pa konn ki jan de sipriz men. Monchè se anpil sipriz wi la. Anpil sezisman tou. Ou wè m gentan ap fimen ou ka fè m fimen plis la baz. Wi. Ou mèt pale wi baz m ap tande w men. Mwen toujou pale non baz. Woy, enben, enben, jan tonton nan vle fè lage Mika. M pa konnen, genlè se, li di m, li t ap esplike m ke m tande yon zanj li wè ki vin lage l. Kòm ou konnen se levanjil li ye, li kwè nan sa. Pandan ke m nan lari a, m wè ti zanmi an. Bon, ti zanmi an, m pa t menm panse se te fanmi Wilbert li ye. Kounye a, lè ke m ap pale ansanm avèk li, epi ti zanmi li te ye depi byen lontan, men e pa pou di yo se. Ok, ok, ok. Se lòt bagay. M ap pale ansanm avèk li. Men malerezman, M pa panse ke se te fanmi Wilbert li ye. Epi m travèse di yo di Wilbert lage. Men paske jan ke ti mesye nou te. Ou pa konn sa w ap fè konnya? E ou pa di tonton sa konnya non, m te, Bondye fè m te wè w t ap prese, ou ta pral di tonton sa, fè yon ti tann. Konnya pran lòt enfòmasyon se te nèg yo ki te kidnape tonton nan konnya wa al di tonton nan sa. Si wa di. Mare Wilbert, yo te anchennen misye. M pa panse si misye te ka lage. Ey, pa di m sa non. Pase mwen tou, jan m te anchennen, jan m te pran Wilbert, m te mare predikatè a. Non, m pa ko kwè, m pa ko, m pa ko konprann. M pa kwè se Wilbert sa w wè a. Esplike m pi byen. Esplike m pi byen. Non, esplike, ban m reyalite a pi byen. Ou wè Wilbert osnon yo di w ke yo wè l? Osnon ou menm ki wè l menm? Ou wè tonton nan sa kounya bagay la pa bon mita. Ah, m wè sa w di a vre, ou di yon bon pawòl. Kounya m ap travay tèt sa paske tonton m ka gate plan m. Ou wè plan m, m ap pran enfòmasyon nan men nèg yo jiskaske m konnen se te yo ki te kidnape tonton m nan. Kijan yo rele yonn nan nèg yo menm pou mwen se te pa yon nèg pa m mita? Michelo, ou wè Michelo sa se zanmi m. Pou jan m te wè nèg sa, pou jan m te anchennen nèg sa m te mare l. Malezi an sousi ke kote ke m kontre ak ti dam nan m ap pale ansanm avèk li, men malezi an m pa panse se te fanmi Wilbert li ye. Epi lè ke m ap pale ansanm avèk li, men pandan ke m ap pale ansanm avèk li a epi m wè yon limyè yon moun k ap pase. Jezi, Jezi 1, Jezi 2, Jezi 3. M konnen l ap gentan, si m konnen m pa di se tonton m Wilbert ye. Wè m fon gwo erè, wè m pral travay yo, m pral travay yo, m pral met nan tèt yo pou m konn si te. Men se Wilbert k ap pase a. Men m panse ke jan ke nou te mare misye, nou te anchennen misye. Paske misye te anchennen nan chenn, m wè misye lage. Men m oblije ke wè m vin kote nou la, m vin pale ansanm avèk pou m mande ki kòman misye fè lage. Etandiske. Non, mwen menm plan pa m nan, li ret la nan tèt mwen jiskaske m fin bezwen sa m bezwen an pou m di tonton sa. N a pral met tèt nou ansanm, n ap ranje bagay sa yo konnya. Si bagay pa fè yon ti kalme konnya nou menm n a pral met tonton nan chita konnya pou nou pale ansanm avè l. Men, n ap pale ansanm avè l la, men se pa di n ap di sa non, n ap fè l wè yon ti pasaj, men nou p ap fin di, nou p ap fin di l tout. Ou konnen tonton m se yon moun ki gen tèt li ye, wè m p ap di l anyen menm. M ap mete di m kè kal. Wè pandan w di sa la, m ap tou rete. Wè plan m fini la baz. Epi ede m wi men. Ok. Sa fini baz. Enben ok Mita. Epi mwen menm, ou konn sa m pral fè la? M pral di misye ke m dakò tounen nan baz. Sèlman Mita, veye zo Mita, sèlman pou w pa fè kont ti nèg yo. Enben ok.